Bann ti jwè sa yo, bann ti jwè gen foli goumen yo, lè n bezwen goumen, al goumen avèk Malaga, moun ki nan pòy nou. Djakout pa nan pòy nou. Nou ka gwo djaz, nou fè bèl albòm, men n pa nan nivo Djakout. Met granmoun sou nou. Epi m pa bezwen fè polemik a lòt djaz. Djakout nan polemik avèk T-Vice. Djaz sa pa ka fè polemik avè m, paske si m mete l sou channmas la, m ap fout l yon pakèt kalòt, li p ap ka reponn mwen. Si m fout l yon chat, li p ap ka fè yon mèrd. Ala ti nèg chache kont, respekte Djakout. Tout moun ki la bat bravo pou djaz peyi a. Shabba. Paske m sonje, gade, m sonje ane pase, se te yon kesyon de ansyen kapab, bay kapab pase, jwe konpa. Kounye a se nou k kapab. E nou travay pou sa. Nou pa fè ti sousou, nou pa mande moun, nou travay pou sa. Si n dakò Djakout travay pou l mete tèt li bèl bak. Bat bravo pou djaz sa. Ann chante! Bay kapab pase, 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 bay kapab pase. M pa tande. Ansyen kapab. Ok, poze, Polo. Ansyen kapab 9. Ok, m pral poze yon kesyon kounye a, mesye, m pral poze yon kesyon. Mwen di devan avèk dèyè, sa n pi pito? Yo di nèg Nouyòk renmen dèyè anpil. Gon nèg la k di dèyè wi. Gon nèg la k di dèyè wi. Anpil nèg di dèyè. Men, ban mwen poze kesyon ankò. M pral poze kesyon. M pral poze kesyon. Mwen di bouboun ak tou dèyè, sa n pi pito? Gon nèg ki di tou dèyè wi. Epi se trip n ap trip wi Richie. Nou gen anpil respè pou maestro a Richie se zanmi nou, se frè nou, se trip n ap trip.